Jedi ki te 17 avril 2025 lan, nan lekòl nasyonal de Kankòk, kote te gen anpil moun legliz ki te mete tèt yo ansanm pou yo te kapab ini yo, pou yo te kapab fè gwo aktivite sa ki se entèchanpyona sa. Kote te gen plizyè manm pwotestan nan aktivite sa ki te deja ap asiste kòman foutbòl t ap dewoule, kòman nou te gen Ligue Association de la Jeunesse Legliz Batis de Kankòk ki te mete tèt yo ansanm avèk plizyè gwoup legliz nan kominote de Kankòk la. Kote nou pral montre w kòman aktivite sa te ye, kòman moun yo t ap enjoy yo nan aktivite sa. Ou menm k ap gade videyo a, mwen swete ke ou pataje, ou abòne, ou like, ou fè. Wi m beni anpil, m pa konnen sa doktè yo rele kansè. Wi m peche anpil, plas mwen ki ta sipoze wout lanfè. Men m sezi anpil, malgre erè Mesi a li pran m chè. M vin frekan anpil, pyès moun pa gen kote pou fè m favè. Yon dlo sa. Te gen anpil kè kontan kote w ap gade medam yo pran koup sa, kote fanatik yo te kanpe bò kote yo, kote yo pral fè foto, timoun kòm granmoun t ap asiste kòman aktivite sa te ye nan Kankòk. Lavi m gen jou anplis, sa e pa chwa pa m. Li pran m, li ranmase m, li fè m apa. M gon benediksyon anplis, sa e viktwa pa m. M vin chè, m vin enpòtan, m fè istwa pa m. Alelouya! Alelouya! Lavi m gen jou anplis, sa e pa chwa pa m. Li pran m, li ranmase m, li fè m apa. M gon benediksyon anplis, sa e viktwa pa m. Ki ta sipoze wout lanfè. M vin chè, m vin enpòtan, m fè istwa pa m. Mesi a li pran m chè. M vin frekan anpil, pyès moun pa gen kote pou fè m favè. Yon dlo sa. Alelouya! Ale, ale! Wi m beni anpil, m pa konnen sa doktè yo rele kansè. Wi m peche anpil, plas mwen ki ta sipoze wout lanfè. Men m sezi anpil, malgre erè Mesi a li pran m chè. M vin frekan anpil, pyès moun pa gen kote pou fè m favè. Yon dlo. Jan m wè ekip la fantastik la, èske n ap rete nan konpetisyon? Se yon ekip de foot, nou gen antrènman, gen konpetisyon nou patisipe ladan deja? Alò, ekip sa, sitou lakay medam yo, se yon ekip nòmal e ki toujou ap jwe foutbòl, ki renmen teren e ki toujou ap patisipe nan lòt aktivite. Donk, men pou fwa sa, yo te bay nou envitasyon, nou te resevwa l avèk jwa. E depi lè n te resevwa envitasyon an, nou te toujou kwè ke ekip feminin pa nou an te ka toujou fè mye ke mesye yo. E yo pwouve l la, non sèlman yo rive nan final, men osi yo ranpòte pri a. Donk, sa, e yo te deja renmen foutbòl, nou pral ankouraje yo jwe plis foutbòl ankò, paske ve pa m toujou chak fwa konpetisyon sa òganize, m al ak koup la nan men. M wè se yon ekip ki ka jwe nenpòt konpetisyon. M pa konnen si nou gen yon efektif ki, kòman m te ka di sa, ki nesesè. E m ta swete wè moun sa yo dans les jours à venir dans d'autres compétitions. Men m lenbe Kap Ayisyen, si toutfwa ou ka mennen yo, pastè. Alò, travay la pral kontinye paske.